Èske w te konnen makèt la li gen 3 fason ke l mache? Nou di mache. Lè m di mache, ou gentan ap panse avèk yon moun k ap mache. Yes! Ou mèt panse avèk sa wi. Paske on moun, moun nan mache, li monte, moun nan ka desann, moun nan ka mache sou kote. Ebyen, se konsa makèt la li mache. Ok, makèt la se tankou pa egzanp, se yon moun li ye, li gen konpòteman yon moun. Lè w nan makèt la w ap trade, se kòmsi ou gen relasyon avèk makèt la. Ou bezwen konnen lè l ap moute, lè l ap desann, lè l ap mache sou kote. Se menm jan tankou pa egzanp, ou pran yon moun met lakay ou, fò w konn moun sa avan. Fò w konnen konpòteman moun sa. Fò w konnen èske moun sa se yon moun ke ou ka fè konfyans? Èske ou fò w konn mouvman moun sa? Ou wè sa m di w lan? Fò w ka fè moun sa konfyans. So, se menm jan avèk makèt la. Si w pa konnen ki mouvman makèt la, ou pa konnen si l ap monte, si l ap desann, w ap toujou pèdi nan trade yo. W ap toujou nan fè nwa. Ou pa konnen gen de zanmi ou genyen, e kòmsi ou pa janm ka konprann zanmi sa, ou nan fè nwa. Ebyen, se konsa makèt la ye. Jodi a nou vini pou nou kapab fè limyè, pou nou kapab edike w sou direksyon makèt la. Nou pral pale de trend. Lè n di trend, nou pale de direksyon, santiman makèt la. Gen 3 fason l mache, li moute, li desann, oubyen li mache sou kote. Se sa yo nou pral pale jodi a. Ok, lè w ap gade nan imaj sa, nou pral pale de estrikti makèt la. Fason l mache, jan n sot di a. Premye sa, li make consolidation. Ok? Ou gentan wè tankou pa egzanp makèt la li nan yon range. Kisa sa vle di nan yon range? Ou ka di li nan yon tunnel, yon tunnel. Lè w ap gade la, e kòmsi pri a li pa ni moute, li pa ni desann, li rete, li te la, li moute la, li desann la, l al la. Ou wè sa m di w lan? Li pa fè yon pa. L ap retest. L ap plede touche high, l ap touche low, l ap touche high, l ap touche low. Sa vle di yon makèt konsa, se rete chita e kenbe kòb ou nan men w, pa antre ladan l. Se menm jan tankou pa egzanp ou ale nan yon, ou parye sou 2 moun k ap goumen, ok, lè w wè 2 gwo towo yo, ou wè a, ou gentan di, petèt youn nan moun sa yo, youn p ap bat lòt paske m gentan wè 2 gwo nèg, ou konprann, se 2 wobo, ou konprann, ou pa menm bezwen al parye kòb ou, ou pa menm bezwen al retire kòb ou pou al parye, pou al pèdi tan w. Ebyen se menm jan, e lè makèt la, li konsa la, se kòmsi pa egzanp bull avèk bear, yo nan yon agreement. E kòmsi yo tou de aksepte pou yo just chita, yo tou de santi ke a, monchè, nan moman sa la, nou tou de se gwo nèg nou ye, e nou pa menm bezwen al goumen, paske m gentan wè nou tou de gen menm fòs. Yo aksepte pou yo just chita la, pou pa fè yon pa. Ebyen makèt la, pafwa, li pa fè yon pa, li just chita. Ou menm antanke trader, sa w gen pou fè se al nan ti vakans ou, e si w pa jwenn anyen pou trade, just relax. Ou konprann, ou pa ka ap trade chak jou. Se konsa makèt la mache. Si se pou sa, li t ap twò fasil. Ou konprann? Anpil fwa, lè tankou pa egzanp, ou pa konn kilè pou rete lwen de makèt la, e toutan ou ladan l, w ap wè ke w ap pèdi anpil lajan. Ou konprann? So, toujou gon estrateji, toujou gon, jan m te pale nan lòt videyo m yo, al gade yo, paske mwen bay anpil enfòmasyon. Ok? Uptrend. Lè n di uptrend, makèt la li ap moute, makèt la li bay yon clear direction. Li bay yon clear, yon direksyon ki klè. Ou wè ke l ap moute. Sa vle di pri a te la, li moute la, li desann la, l ap kreye higher highs, higher low. Higher highs, higher low. Higher, pi wo, pi wo. Ok? Pi wo, pi wo, pi wo. Li pa rete yon pa. Ou gentan wè makèt sa a, li ba w yon direksyon ki klè. Ok? Pri a, li ap monte. Se pou rezon sa ou antre nan trade yo. Ou antre nan trade yo pou lajan w kapab ogmante. Men, si w antre nan yon trade, ou wè tankou pa egzanp lajan w pa fè yon pa, e se sòti nan trade sa, ou konprann? Aprè yon kèlke jou, ou wè trade la p ap mache, se reziyen w sòti paske makèt la li pa vle fè yon pa. E kounye a la, e la a, jan n t ap pale tankou pa egzanp de goumen an, e gen youn nan mesye yo ki bull avèk bear ki bay vag. ok, bull, e kounye a la se li menm k ap dirije. Paske lè market la ap monte, se yon bull market. Lè market la ap desann, se yon bear market. Ok? E downtrend. Downtrend mean, li vle di ke market la, l ap desann. Ok? Nan de mesye sa yo, gen youn ki gen rezon sou lòt. Nan moman sa la, se bear e ki gen rezon. Bear la, se sa ki wouj lan. Ok? E si w pa konprann kisa bear vle di, mwen pale de li nan lòt videyo m yo, kote mwen bay imaj yo, mwen esplike bull market, mwen esplike bear market. E bear market, se lè market la ap desann, bull market, se lè market la ap monte. Nan moman sa la, nou te la, nou desann la, e kòmsi n ap fè ti pa, n ap fè ti pa, n ap fè ti pa, epi jiskaske pri a, li ap desann, l ap kreye e pri pi ba, pi ba, pi ba, pi ba. Ok? So, market sa, ou wè se yon market k ap desann, e si w antre nan trade pou market la desann, ou gentan wè ke w ap fè lajan sou li. Paske ou ka trade market la nan de direksyon, ou ka trade li pou l monte, ou ka trade li pou li desann. Lè w trade li pou desann, anpil moun, yo rele sa ou short stock la, ou ka short li. E ou menm ki trade option, e ou ka achte, buy on put pou market la li desann, ou ka buy call pou market la li monte. Men nan lè market la ap konsolide, e si w achte put, ou achte call, pri a p ap fè yon pa, e gon bagay ki rele time decay, tan pral afekte e trade ou a. Ok? Se kòmsi, pa egzanp, ou te pran yon, e pa konsa yo rele, yon kout ponya, yon kòb nan men yon moun, e pa konsa? E moun ki konprann sa m ap di a, e kòmsi ou pran yon kòb nan men yon moun, e ou achte yon machandiz, kounye a la menm, machandiz la li p ap vann. Lè machandiz la li p ap vann, e kòmsi kounye a tan ap manipile w kounye a la. Tan ap afekte e biznis ou an. Paske lè machandiz la li vann pi vit, kounye a la menm ou ka fè pwofi sou machandiz sa a. Epi lè w fè pwofi, w ap gentan pote kòb la ale. Men lè machandiz la pran twòp tan pou vann li, sa vin pèmèt tankou pa egzanp, tan vin ap vin yon ti jan kont ou menm. Paske ou te gen yon mwa pou te remèt lajan an anplis. Kounye a la menm, machandiz la li pa vann, kounye a la, tan ap mache sou ou, tèt ou cho. Ebyen, e sa ki rele time decay. E time decay. Kounye a la menm, lè w antre nan yon trade konsa, lè jou ap pase, jou ap pase, lajan pa ogmante, trade la rete yon sèl pa, li fè yon sèl kote, li vin afekte e trade ou a. Ok? E la, m ap pale pou moun k ap trade option. E, but si tankou pa egzanp, se yon stocks ou achte, si w achte stocks, lajan pa fè yon pa. Ok? Men si w trade option, nan option trading, ou ap pèdi lajan lè tan ap afekte trade ou a. Ou pèdi lajan. Olye pou fè lajan, ou wè se lajan w ap pèdi. Ok, nou gentan pale de 3 fason ke market la li move. Nou pale de estrikti market la, paske market la gen yon estrikti. Ou konprann? Nou sot pran egzanp de moun. Chak moun gen yon tanperaman, gen yon fason ke li mache. E sa k fè w ap wè tankou pa egzanp, chak moun ki sou tè a, yo gen yon moun ke Bondye mete sou tè a ki pou ranmase yo. Chak moun gen moun pa yo. Gen moun ou wè, moun sa gen defo, ou pa ka ale avèk li. E lè w gade, w ap wè li jwenn yon lòt moun, yon lòt moun k al avè l. Paske moun sa, li aksepte l avèk tout defo l, ou menm, ou gen dwa pa ka aksepte moun sa defo l. So, se konsa. Market la gen konpòteman pa l, ok? Ou menm ki vle trade, ou menm ki kòmanse ap trade, ou bezwen konprann bagay sa yo pi byen. Fò w konprann konpòteman market la, direksyon li, fò w konprann santiman l, fò w konprann tout fason li mache. E plis tan ou pèdi avèk market la, se plis tan w ap konprann li. Ok guys, n ap kontinye e nou pral pale de sideways market. Lè n di sideways, market la li mache sou kote. Sa se yon mo anglè, sideways market. E anpil fwa, w ap wè tankou gen moun ki di market la li nan yon range, li nan yon tunnel, yon tunnel. market la, e kòmsi li nan yon an paralèl la, yon tinèl, l ap mache sou kote, jan n sot esplike a. Sideways market, se lè mache a ap deplase de bò kote san okenn direksyon klè. Ni monte, li pa ni monte, li pa ni desann. Li pa ni bese kò l, ok? Market la, ou wè ke li rete, e sa se yon pi bon egzanp. La, li monte, high, low, wè, high, low, pa gen vrèman diferans ki fèt, ok? E apre nou pral eseye idantifye, e nou pral nan chart la pou nou kapab idantifye yon stocks, pou nou kapab montre w nan yon real chart kòman sa e li parèt, kòman l sanble. Ok? E pri yo, mouvman nan yon kanal ki fèmen. Ou pran pri a li nan yon kanal ki fèmen, volim komès la souvan ba. Anpil, anpil, anpil fwa w ap wè tankou pa egzanp, pa gen anpil trader k ap trade. Sa vle di, se sa k fè w ap wè tankou pa egzanp, volim nan li ba. Ou konprann? Li ba nan mache a, pa vrèman gen afè. Ou konprann? E ti machann yo ap konn bagay sa yo byen. Ou konprann? Pa gen afè nan moman an. Gen moman, gen machandiz ki vann, men gen moman, machandiz yo pa vann. E uptrend. Nou sot pale de uptrend, yon mache k ap monte, mache a bay yon clear direction, li bay yon direksyon ki klè. Ou konprann? Se lè mache a ap monte, chak lòt ti koreksyon pri yo fèt, pri yo kontinye ap monte plis pase avan. Ok? E w ap wè, tankou pa egzanp, gen koreksyon ki fèt, epi pri a ogmante, koreksyon, nou rele sa koreksyon, epi pri a ap monte. N ap tounen ankò, pri a monte, li fè yon koreksyon. Li monte, nou fè yon koreksyon. Li monte, li fè yon koreksyon. Ok? Sa rele, li fè pri a pi wo, pi ba, pi wo, yon ti jan ba, pi wo. Li pa pi ba non, pi wo, ba. Pi wo, ba. Si l te pi ba, li t ap desann pou li fèmen anba sa la. Epi li t ap chanje direksyon. Men, fwa sa la, li montre w l ap monte pi wo. Sa se fason ke market la li mache lè li ba w yon direksyon ki klè. Lè market la ba w yon direksyon ki klè, se konsa li mache. E nou pa gen anpil pou n di nan sa. E nou gentan wè ke nou nan yon bull market. Sa vle di market la bullish, l ap monte. Sa rele bull market. Ok, now nou nan yon downtrend. Ok, yon mache k ap desann. Ok, mache a bese, l ap fè ti koreksyon pri yo, l ap kontinye ap desann pi plis pase avan. Ok, l ap desann, koreksyon, l ap desann, koreksyon. So, lè ou pa konprann estrikti market la, e lè l fè ti koreksyon sa yo, si w nan yon trade market la desann, lè w wè l ap fè ti koreksyon sa yo, si w pa konprann, w ap soti nan trade la paske w ap pè. W ap di, oh my God, e pri a ap tounen sou mwen, e m te la, m te gentan fè 500 dola la, lè m gade, e kòb mwen desann a 200 dola, oubyen 300 dola. Men sa w pa konprann, se konsa market la mache, li mache an lower high, lower high, lower low, ou konprann? Lower high, lower low, lower high. Sa vle di l ap desann. Sa se fason ke market la li mache. Ou bezwen tankou pa egzanp pou familyarize w avèk fason market la mache. Lè ke ou familyarize w avèk fason market la mache, w ap vin ret nan trade yo pi lontan, w ap vin konprann ke, ah, ok, m pa bezwen pè. M ap ka ret nan trade sa, lè sa ou fè plis kòb, paske ou vin konprann e se konsa ke market la li mache. E menm jan tankou pa egzanp, m sot di talè a, m sot di ke lè w ap viv avèk yon moun, e lè w fin konprann santiman moun sa, ou gentan konnen, ah, moun sa, m pa bezwen twò panike de li, paske m konnen se yon moun ke, depi l nan moman sa la, se yon moun, ou konprann, ki vle fè m fou. Ou konprann? Sa vle di la ou gen madanm ou la, mari w, ou konnen ki lè kè l kontan, ki lè kè l pa kontan. Gen moman, ou konprann, ou pa menm bezwen enkyete w paske ou wè tankou pa egzanp se tèt ou l ap fè cho. Ou konprann, ou vle, ou just poze w, ou poze w, ou rete nan ou menm, ou poze w. Ok? Sa vle di, market la se konsa l mache. Ou konprann? Si tankou pa egzanp ou konprann konpòteman li, ou konnen e fason l mache, ou p ap enkyete w. Ou konprann? Ou p ap enkyete w. Paske se konsa li mache. Se konsa l fonksyone. Ou konprann? So, la nou nan yon downtrend. Se konsa downtrend mache. Ou konprann? Depi ke mwen menm m pa t konprann sa, lè m fèk t ap trade, m pa t konprann. Lè m nan trade yo, m gen dwa tankou pa egzanp, sa rele yon ti pull back, ok, yo rele sa pull back tou, an anglè, pull back. Li fè yon ti pull back tou piti, epi l ap kontinye nan direksyon l. Ou konprann? So, anpil fwa, m konn nan trade yo, apre sa m sòti. Epi lè m gade, li kontinye fè wout li. Ou konprann? E ou te ka fè plis lajan nan trade la. Depi w konprann, w ap fè sa. E fason tankou pa egzanp, fason ki ka ede w tou, e pou fè plis kòb nan trade yo, pou ka gen plis konfidans pou rete pi lontan nan trade yo, se e lè w antre, pa antre avèk twòp kòb nan trade yo, ou pa antre avèk yon kòb k ap fè tèt ou cho. Depi w pa ka dòmi, e konnen ke ou mete twòp kòb nan trade la. Men, si tankou pa egzanp, ou mete 200 dola nan yon trade konsa, epi ou pa gen pwoblèm, e si ou pèdi trade sa, m te di sa nan yon videyo m te fè deja, e m ap di l ankò, e lè w antre nan yon trade, met nan tèt ou ke, ki sa k ka pase m si lajan sa pèdi? Kòman ke m ap resevwa mesaj sa? Se menm jan tankou pa egzanp, n ap viv jodi a la, e pafwa fò met nan tèt ou, paske ou gen fanmi, ou gen pitit, ou gen madanm, ou gen tout moun, papa, manman. E fò met nan tèt ou pou di konsa, pou di ke, ok, bon, e si m ta resevwa yon move nouvèl jodi a la? Si m resevwa yon move nouvèl, kòman m ap jere lavi m? Kòman m ap santi m? Ok? Nan lavi, fò w kapab prepare w pou tout sikonstans. E se konsa lavi a ye. Ou konprann? Fò w kapab prepare w pou tout sikonstans. E lontan lè m t ap trade, e m te konn pèdi kèk lajan, m te konn prèske fou. M te konn, man, m te konn al, e kòmsi m voye dlo sou tèt mwen. Paske m jis tankou pa t konprann. M pa t konprann ke se konsa game nan ye. E fòk ke m kapab pèdi pou m genyen. Ou konprann? Men lè tankou pa egzanp, ou vin kòmanse konfòtab avèk pèdi, ok? Lè w antre nan yon paryaj, avan menm ou antre nan paryaj la, fò w poze tèt ou kesyon, paske w ap pran kòb ou w ap met nan yon paryaj. Ou pa ka panse ke w ap genyen paryaj yo toutan. Lè, si w konn gade soccer, e ou menm ki renmen soccer, ki renmen foutbòl ou, lè w ap gade Real Madrid, Barcelone, fò n gade tankou pa, se anpil lajan wi ki gen nan game sa yo, gen anpil lajan ladan yo. Gade pou n wè tankou pa egzanp mesye yo. Gade pou n wè ki tristès ki nan lavi yo. Mesye sa yo, yo kite paran yo, yo kite fanmi yo byen lwen. Yo fè konbyen tan deyò avèk yon klèb. Y ap jwe. Y ap jwe, epi yo pa gen anpil tan pou y al lakay yo. Lè yo gen yon ti tan, se just ale, se kòmsi nan prizon mesye yo ye. Yo fè yon karyè tankou deyò. Yo redi anpil, yo pratike anpil, men èske w janm wè tankou pa egzanp, yo genyen toutan? E tout game yo yo genyen? Yo pa janm genyen toutan. Ou pa konn wè y ap kriye sou teren an, y ap kriye, yo santi tankou pa egzanp, se kòmsi se yon lanmò ki genyen. Sa, mwen fè ti analoji sa a pou m kapab esplike w, pou m montre w ke menm moun ki gwo atlèt la, li pèdi tou. Li pèdi nan game li yo, paske lavi pa t ap fè sans. Si tankou pa egzanp, yon moun, yon klèb, ap genyen toutan. Ok? So, e sa m te vle esplike w. Sa pou m di ankò, pou m kapab fèmen parantèz sa, e pa antre avèk twòp kòb nan trade la. Si w vle, tankou pa egzanp, travay sou konfidans ou, ban m esplike w kòman w ka fè sa. E si tankou pa egzanp, ou wè yon trade, ou vle pran trade la, mwen konseye w mete 100 dola ladan l, mete 50 dola. Apre sa, sa w wè a, just bliye l, al dòmi, kite trade la mache. Pa pede ap gade trade la paske ou gentan konnen kote pou sòti nan trade la, ou gentan konnen kote pou sòti e si l pa travay, ou gentan konnen kote pou pran pwofi si l travay. Ok? E mwen gon video mwen fè sou sa, mwen pale de exit plan, mwen pale de entry, kote pou antre, mwen pale de kote pou pran pwofi. M pale de kote pou mete stop loss ou, m pale de kote pou mete, pou antre nan trade la, m pale de kote pou pran pwofi. E m kwè ke video sa, mwen rele li support and resistance, or something like that. Yes, e sipò avèk rezistans. So, al gade l pou kapab konprann kilè pou antre, kilè pou soti nan trade yo. Lè w fin pran yon trade konsa, pa mete twòp lajan, apre sa kounye a la menm, eseye bliye trade sa, paske ou gentan konnen ke depi l rive nan tèl level w ap soti. Ou konprann? Konsa, lè w fin kapab e fin ogmante konfidans ou, lè sa w ap vin, w ap santi w pi alèz. Paske se konsa, m pa t konn sa yo, mwen menm m vin aprann sa avèk le tan. Ok, m kwè se, nou pale de uptrend, nou pale de downtrend, nou pale de yon makèt ki prale sou kote. Makèt k ap moute, yon makèt k ap desann, yon makèt ki prale sou kote. Nou gentan pale de yo. Se la ke nou kanpe, ok? Se videyo sa m te gen pou ou, paske si ou pa t konnen enfòmasyon sa yo, jodi a la, e m panse ke gon limyè ki fèt. Paske se pou sa, chanèl sa li la, pou nou kapab pote limyè nan, e pou nou menm k ap gade m. Ok? E konsa tou m ap di w, abòne avèk chanèl la, paske se sa ki pou ede m. Kèlkeswa YouTuber, kèlkeswa moun ou wè k ap fè videyo, e travay n ap travay. N ap travay, paske li pran nou anpil tan pou n kapab fè sa n ap fè a, pou n pote enfòmasyon an, e pou nou ekri tout sa pou n ekri yo, fason pou n pale, tou sa. Ou konprann? Paske si gon fason m pote enfòmasyon ba ou, ou ka pa renmen l. Men, lè w renmen l, ou santi ke m touche ou, mwen rive sou ou, fòk ou abòne, fòk ou like, kite yon comment, m ta renmen wè ke ou kite comment tou, m ta renmen wè w like, m ta renmen wè w pataje enfòmasyon sa yo avèk moun ki nan bezwen. Paske sa ke mwen reyalize, mwen te kòmanse chanèl sa an anglè. Ok? Apre anpil refleksyon, e apre, ban mwen chanje, e m kapab pale avè nou pito. Ok, an m pale avè nou konsa pito. E mwen vin ap panse, m di, ah, ok, poukisa m ap fè yon chanèl an anglè, alòske mwen wè tankou pa egzanp, gen anpil chanèl anglè ki gentan egziste deja. Ameriken gentan ap montre nasyon pa yo a, e pèp pa yo a, kòman pou kapab trade. E mwen menm, m gen enfòmasyon yo, m gen enfòmasyon yo, epi mwen vin, apre anpil refleksyon, m vin ap poze tèt mwen kesyon, m di, ah, e pito m fè chanèl la an kreyòl, paske mwen reyalize pa gen anpil Ayisyen ki konprann sa ki rele trading. Paske nou menm, paran nou yo, ansyen moun nou yo, e fason nou pran edikasyon nou tou, yo fè n konprann ke se lekòl, se travay di, se mete gwo vès sou nou ki fè, se konsa n ka fè lajan. Alòske, gen lòt fason ou ka fè lajan. Si w se yon moun ki entèlijan, ou kapab itilize entèlijans ou. E pa tout moun ki kapab e ki ta sipoze travay avèk fòs. Ok? Nou bezwen tout moun nan tout kategori. Yes, nou bezwen sa. Nou bezwen moun ki pou sou biwo a. Nou bezwen moun ki pou atè a, moun ki travay nan estrikti kay yo, k ap fè kay. Nou bezwen moun ki bòs mason. Nou bezwen tout kalite moun. Nou bezwen enjenyè, nou bezwen tout moun sa yo. Men, Mwen vle tankou pa egzanp, paske n ap viv nan lòt mond kounye a la. Nan yon mond ki evolye, nou bezwen tankou pa egzanp kòmanse kapab chanje sòt de mantalite sa a. Paske mwen menm, e pa tout moun. Mwen menm pèsonèlman, mwen se yon moun ki trè, kòman m te ka di sa, entèlijan nan sans mwen renmen itilize konesans mwen. Mwen se yon moun ki renmen tankou bagay ki gen rapò avèk teknoloji. Mwen renmen sa. Mwen renmen tankou pa egzanp itilize e m pa santi e pa mwen sa. Tankou travay nan fè bòs mason, fè bagay sa yo, e mekanisyen, bagay sa yo. Mwen gen konesans sa, mwen fikse machin. Men li jis pa tankou se pa pasyon m. M pa santi tankou pa egzanp se sa m ka al fè pou yon moun. Pou m ap travay yon 9 to 5, pou m ap fè l. M pa santi e se sa ki nan san m. Ou konprann? Men lè m vin dekouvri sa ki rele trading, m di waw! Paske m pa t konnen, m pa t konnen moun te ka chita lakay yo konsa, epi pou ka fè lajan. Lè m vin tankou pa egzanp, mwen dekouvri sa, m di wow! Mwen vin di, m di tèt mwen konsa, bagay sa a, m mèt fè tout lavi m ap aprann li. Paske mwen renmen freedom li ban m nan. Mwen renmen konfòtabilite ke l ban m nan. M nan ofis mwen, m lakay mwen avèk madanm mwen, avèk pitit mwen, avèk tout fanmi mwen. M ka chita la. Epi se yon skill, se yon bagay lè w fin aprann li, li ap dire w yon lifetime. Ou ka pase l ba pitit ou, ou ka ansenye moun li, ou ka fè sa w vle avèk li. Ou konprann? Mwen, lè ke mwen vin dekouvri sa, sa vin tankou blow my mind. M vin di, wow! M di, ok, m pral fokis sou bagay sa. Paske li pa fasil. Se pa tout moun k ap travay, k ap fè yon 9 to 5. Se pa tout doktè, se pa tout enjenyè, se pa tout avoka, se pa tout nurse, se pa tout enjenyè, se pa tout moun k ap travay 9 to 5 ki renmen djòb y ap fè a. Paske sa ki yon ti jan vin, yon ti jan epate mwen ankò, se lè ke mwen wè doktè, mwen wè nurse, mwen wè tout kalite de moun, mwen wè ki vle aprann trading. Lè m wè sa, m di ok, ah, sa montre m ke tankou pa egzanp, nou menm, se, m pral fèmen paske videyo a ap twò long, gen anpil bagay pou n ta pale. M vle pou tounen tou, tounen back sou chanèl sa, tounen back. Si w renmen jan m fè videyo m yo, jan m pale, tounen back, vin gade videyo m yo, epi subscribe. Ok? Sa ke m ta pral di, m ta pral di ke, e nou menm, anpil fwa antanke imen, nou renmen, tankou pa egzanp, freedom. Kò a pafwa li mande pou li relax. Kò a mande pou l pran yon ti poz. Kò a mande lwazi. Pafwa w ta vle al nan ti vakans. Ou ta vle tankou pa egzanp, pou ok, pou happy, pou happy, pou kè w kontan. Ou ta vle sa. Men, jan mond lan fonksyone kounye a la, jan yo fè mond lan, yo pa fè l pou nou gen freedom nou bezwen an. Yo fè l yon fason tankou pa egzanp pou yo fè nou enkonfòtab. Ou pa santi ke w ap viv. Se sa fè tankou pa egzanp, kèlkeswa desizyon w ap fè, kèlkeswa sa w ap aprann, li bon pou panse, li bon pou gade kòman l ap ede w, kote w pral avèk sa. Ou konprann? So, se la n ap kanpe, nou pa vle di twòp. E trading se yon bon bagay. E depi w enterese pou w aprann li, rete fokis, men l ap pran yon ti tan pou w kapab fin konprann tout teknik yo, paske se konsa lavi sèvi menm, se tout bagay, tout sa w al aprann lekòl, se konsa li ye. Ok, nou pral nan chart la, m pral montre nou kòman yon uptrend sanble yon downtrend, e yon market k ap mache sou kote, yon market k ap monte, yon market k ap desann. Ok, la, nou nan chart la, n ap gade, sa se Walmart. Ok? Lè w ap gade tankou pa egzanp yon trend konsa, ok, yon trend konsa, ou gentan wè se yon trend lan li klè. Li montre w ke l ap monte san pwoblèm. Ok, pa gen twòp anyen k ap fèt nan trade la, li montre w ke l ap monte. Ok, ou wè, Li fè, li soti anba, li monte la, li fè konsa, li monte, li desann, li fè yon, nou rele sa yon, li fè yon koreksyon, li monte, li fè yon ti koreksyon, epi li kontinye monte. A se Walmart n ap gade la. Ok? E trend lan, trend lan klè. Ok? Monte, koreksyon, monte, koreksyon, monte, koreksyon. Sa vle di, lè w wè tankou pa egzanp, sa a fèt konsa, sa a, se pa yon, e pa desann l ap desann. Ok? Se korije, l ap korije, market la se konsa l make, mache, li korije tèt li, li monte, li korije tèt li, li monte, li korije tèt li, epi li monte. Se konsa li mache. E kounye a la, e nou gentan konprann kisa ki yon uptrend. Ok? Kounye a la nou prale, m pral montre nou yon market k ap mache sou kote. Avan ke m fè sa, sa a, li rele market la yon bull market paske direksyon an se anwo li ye. Ok? E nou prale nan lòt stock. Ok. Ok, now, kounye a la nou nan QQQ. Ou gentan wè ke mete sa anlè a la pou m yon tunnel. Mete bar sa yo anlè a la pou m ka montre w kòman li rete e nan tunnel, li pa fè twòp mouvman. E, ok, li te la, li te desann la, li antre anndan tunnel la, ok, li rete anndan, ok. E nou te fè yon lòt videyo, nou te esplike kisa sipò ye, kisa rezistans ye. Al gade videyo sa, paske nou bay anpil enfòmasyon ladan. E paske sa fè mwen mansyone sa kounye a la, se paske e yon sipò pa yon kote ki espesifik, m te esplike sa nan yon lòt videyo, li se yon zòn, ok? Li se yon zòn. Paske avèk videyo m yo, si w t ap gade videyo m yo, w ap konn kòman pou trade, w ap konn term yo, w ap vin konprann market la pi byen. Ok? Nou wè sa la, lè m mete bar sa la, ki se yon rezistans, ou wè li pa touche sou tout. Sa vle di, m te ka mete l jis la. Ou konprann? Men, nou esplike, nan yon videyo nou te fè deja, nou esplike yon zòn. Paske nou kounye a la, e stock la, li rive nan zòn sa, nan menm zòn nan. E menm zòn nan li ye. Epi l tounen. Sa se menm zòn nan tou, li tounen. Wè? Epi li rive la, li tounen. Konsa tou, m te ka mete e sipò sa jis la. Konprann? Se yon zòn. Nou esplike sa deja nan yon lòt videyo. Nou nan yon zòn. Sa vle di, sipò a li pa egzak. Ok, market sa, si w antre nan trade la la, li fè la. Ok? Sa vle di li pa depase pri a. Pri a pa rive twò wo, men li rete nan yon range. Market la, l ap mache sou kote. Ok? Market sa, l ap mache sou kote. Sa vle di si w antre la, fò w konn kòman pou sòti. Si w antre la, fò w konn kòman pou sòti. Fò w konn kòman pou sòti. Ok? Sa, se yon market k ap mache sou kote. Ok, e n ap kontinye, nou prale nan yon market k ap desann. Ok, lè market la ap desann, ou gentan wè l ap desann, li ba w yon direksyon ki klè. Li pa goumen, direksyon an li klè. Ok, direksyon an klè, li desann, li fè koreksyon, li desann, koreksyon, li desann. Se konsa market la, li fonksyone. Koreksyon, koreksyon. Ok? Li desann. Ok. Li desann. Desann, koreksyon, desann, koreksyon. Ok? Se sa nou rele bear flag. Ok? Nou rele sa bear flag. Nou te fè yon videyo sou bull flag deja. E m pa sonje si m fè yon videyo sou bear flag, but si m poko fè l, ma fè youn pou nou, pou m esplike nou e plis enfòmasyon de bear flag lan. Men se menm konsèp lan, menm konsèp lan. So, si w gade videyo bull flag la, w ap konprann bear flag tou. Ok, se menm konsèp, menm bagay. Ok, e se la n ap kanpe. Alright, so, mèsi, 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 mèsi. E pa bliye subscribe, subscribe. N a wè yon lòt lè.